mal non. Mwen te pwomèt ou nou wè epi byen kontan sa. Byen kontan pafwa ou pa konn soti. Ou sèlman ret lakay sèlman. Vrèman vre mwen kenbe pwomès men afè soti an pa tèlman nan di m pa renmen soti. Sa w di la? Mana, ou konnen chak mwen wè w, wè w vin pi bèl, pi bon, tou le sèlman relasyon an gen ankò vin bèl. Mèsi. Vrèman bèl. Mèsi. Ou ka di sa pou tou. Ou konnen m kite madanm mwen avèk pitit la an Ayiti. Wi, se sa. E depi m vin la, m poko ap travay. E m pa t kite yon goud nan men madanm nan. M te konnen ke lè m te vin isit la, m t ap kouri rapid vit pou m ta jwenn yon aktivite, m te kapab voye kòb bay madanm nan an Ayiti, paske yo pa gen kòb, yo pa gen kòb, e sitou konn kòman dèyè a ye. M pa gen yon goud pou m voye yo. Lè pa egzanp m manje, kòmsi m pa santi m byen. Pafwa m gen dwa ap manje, epi madanm mwen pa manje. Timoun nan gen dwa pa manje. E pa gen pèseswa moun ki pou ede l. Se sèl mwen menm li te genyen. Se sèlman pwoblèm nan m genyen, m santi vrèman fò m te kapab jwenn yon ti kote m ap degaje. Dayè frè pa m nan m konnen se ou menm mwen gen la. M pa konn kòman ou te kapab aranje ou ta jwenn yon travay pou m kapab kòmanse travay. Paske se sa ki objektif mwen. Ou konprann? Se pou sa m te sòti frè m. Dakò. Ou yon ti jan mare, sa w genyen? Pa gen anyen non. M t ap panse avèk se pou m soti. Non, kòmsi m wè depi w wè m, kòmsi w anvi di yon bagay men w pa di l. Se zanmi m ye, si gen yon bagay pou di m, di m. Bon, m pa wè vrèman sa m ta pou m ta vle di w pou m pa ta di w. Men, ou konnen zanmi m nan. Wi. Èske si m di w bagay, sa pa pou fè mal? Non, kòmsi ou ka di m yon bagay li fè m mal, men fò w konnen pou pa di m nenpòt W ap fache. Non, sa m di w la pa pou fè mal. Pale. Ou konnen depi premye fwa m wè w, ou vrèman ap boukè se sou. Vrèman, nan ki sans w ap di sa? Ke ou menm, m santi w. Depi m wè w ou domine lespri m anpil. W ap pale nan sans ke w renmen. Pa renmen. Ou domine lespri m anpil, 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 anpil. Men kisa w panse si tankou kòm dayè pou mwen ou di m ou sèl, mwen sèl, si nou te ka fòme yon relasyon ansanm, sa w panse de sa? Bon, kòm e lè ou te, m sonje ke lè w te vin lakay mwen, m te di w ke m ap viv sèl, ou te wè sa vrèman? Bon, pwoblèm nan se ke m poko prè pou m bati yon relasyon kounya ok, pou m sonje ke m te di w se lekòl mwen ye m ap aprann yon bagay, m poko sou bagay sa yo. Antouka, si m te, si m ta, nou ta ansanm, kòmsi nou ta nan yon relasyon, m santi ke sa ta vrèman fè m plezi. Dakò, bon, m eseye konprann paske lè w kite timoun an Ayiti, madanm, se yon gwo responsablite w ye, ou konprann? Bon, alò w konnen nan moman an kote ke m nan travay la, la, e sa fè ke m pa gen tan e chèche travay pou ou. Men m prale an konje la lòt semèn nan si Dye vle, m ap gen tan epi pou m kapab ede chache travay, pou m kapab al travay. Men sof ke ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, pwoblèm m panse ke ou genyen an, bon. Li sèl pwoblèm ou pa gen kòb pou voye Ayiti, men e pou lòt pwoblèm yo ou pa bezwen gen pwoblèm pou sa. E manje, kay, bon sa yo se responsablite pa m jiskaske ou jwenn travay w ap travay, ou konprann. Sof kòb m p ap ka ba ou pou voye bay madanm ou. Alò ou konnen responsablite yo pou peye bil yo, yon ti jan. E trè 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 konplike pou nan moman an ou konprann. Bon, alò konnen. Kanmenm pran pasyans. Ou konprann, pran pasyans. Wi frè m konnen, m ap pran pasyans men pafwa tankou yè madanm nan te rele m, li te di m konsa ke li pa gen yon goud nan men l. Bon, lè l di m sa, e kòmsi se yon kout kouto m santi m pran. E pa gen pèseswa moun m te kapab rele ann Ayiti pou te kapab voye je sou yo kòmsi voye yon ti kòb pou yo lè yo pa genyen. Bon, se sa ki rete yon pwoblèm. Nou konprann? Sa k fè frè pa m nan, piga w neglije. Mwen menm, nenpòt travay m jwenn, m ap fè l. Paske pou sòti, m gentan konnen se pou bezwen m te sòti. Piga w gade sou kapasite entèlektyèl pou sa m te aprann nan. M gentan konn kòman bagay yo ye, m wè. Ou konprann? Aprè sa, papye yo fò w kapab mete cho pou wè si w te kapab ede m fè yo. Paske m te gen yon zanmi m ki t ap pale, yo te di m depi w pa gen papye, ou pa ka travay. Ou konprann? Bon, Bon, m pa konnen. Pwoblèm ki pase, m te kapab kòmanse regle papye yo pou ou, alò w konnen ou nan moman maladi an, paske sanse tout biwo yo sanse fèmen kounye a la. Se sa k fè ke ou poko kapab òganize bagay sa yo, men mwa k ap vini la, si Dye ve, n ap gen chans pou nou regle tout sa yo, pou nou kapab jwenn papye, pou kapab regilarize w byen nan peyi a. Men, ou pa bezwen dekouraje, tout sa k kapab fèt, m ap fè yo. Men se yon sèl bagay ki ban m pwoblèm, se paske peye kay, peye bil, entènèt, kouran, dlo, tout bagay sa yo, ou konprann. Men, alapidespiti, pa dekouraje, epi Bondye kapab voye travay pou nou. Ebyen, ok frè, pa gen pwoblèm, m ap pran pasyans. Ou konprann, m ap pran pasyans. Antoulèka, ok, pa gen pwoblèm frè. Mèsi dabò pou sipò w. Paske ou byen. Ou vrèman akeyi m e m alèz se vre, ou konprann m alèz paske san pou kache m alèz e madanm nan, madanm bèl sè m tou, m wè l se yon moun ki trè cool, ou konprann, m pa konnen, men m wè l trè cool, m alèz. Men n ap priye Bondye. Men de tout fason, detanzantan ba l ti sèvis, ou konprann, ou konn ki sèvis yo. Tankou ki sèvis? Men m toujou fè, m toujou fè ti travay. M fè, m rive sou mwen, m toujou, bon ou konnen, pa gen pwoblèm sa. Pa fatige w frè m. Ebyen tout sa ki gen pou fèt m ap fè yo, ou pa byen fatige. Dakò? Dakò. Hey madmwazèl! Vini m pale w souple wi. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm wi. Ou konèt mwen? Non. Non pa m se Chèz Esperal. E ou menm? Se Carline. M ap poze w ti kesyon, m pa konn si sa ap deranje w. Sa va depan de kesyon. Ok. Ou fè lapè avèk Jezi deja? Bon, m poko non. Ou pa ta renmen fè sa? M ta renmen fè sa men pa kounya. Sa w ap tann? Bon, m kwè ke sa tout lòt moun ap tann. Non, pa gen seri deyò cheri. Pi bon bagay la e lè w anndan. E sa vre wi sè. Lè timoun tankou w, ou wè konbyen w pase, ou pa konn konbyen w rete paske oparavan ou jwenn yon sèvant ap ba w lapawòl la, enterese pran li paske ou wè jodi ou pa konn demen, ou konprann? Paske lè oparavan donk wè sèvant la rele w, ou pa konnen li rete w sou wout ou, li te gen dwa byen prese, ou wè l rete w, ou pa konnen se pou yon gras, se pa Bondye ki voye l sou wout ou pou l preche w lapawòl lan, men pa di konsa w ap gen tan, paske pawòl Bondye pa nan w ap gen tan, jou w jwenn li an e jou w pwofite, sa w wè. Sa w deside? Bon madam, kòm jan nou pale an, m ap gentan fè sa ok. Mwen vrèman remèsye nou pou ti pale a dakò? Enben dakò sè m, m ap tann repons ou wi, paske ou di w ap gentan fè sa. Dakò sè. Enben dakò, mèsi dèske w te tande m. Tande byen, m preche w, moun nan li sèvis Bondye, li di konsa la gen tan. Epi pawòl Bondye pa nan dwa gen tan. Paske menm jou ou jwenn yon sèvant, yon sèvitè ap preche w lapawòl Bondye, e se pou rive pran l. Paske ou wè jodi ou pa konn demen. Li menm li di konsa la gen tan. Kite la desizyon. Oh, m pa ka di se anyen, Bondye li menm pa gen anyen pa fè. Bondye gen dwa antre nan li menm, Bondye chanje lavi l, ou konprann? Wi, se sa l ye. Paske Bondye menm pa gen anyen ke li pa fè. Ou gen dwa wè moun nan pran desizyon l di konsa, ou poko ap aksepte Bondye. Anpi tou Bondye gen dwa travèse l, li. pran chemen Bondye. Yeah, yeah, m konprann, m konprann. Anben kite li, paske li di la gen tan, n ap koute l. Lè dat la rive, li menm ankò l ap vin di, ah, ma sè te prese. Konprann? Wi, n ap priye Bondye sou sa tou. Ebyen kisa n ap fè cheri? Men nou N ap degaje pou n ale a, Nou prale nan sèvis la. Lè a rive wi. Mwen prale avèk fanm mwen wi. Oh, li t ap jete cheri. Ou pa bwè. Gade yon koze. Ou pa menm ka bwè krèm non. Ou di ou bezwen pou moun sòti avè w. Oh, non, men fòk nou te bwè malgre m pa bezwen bwè. Cheri, kisa m t ap di?